fè dezyèm tou? Non, je maintiens ce que j'avais dit au préalable. Ayiti ap nan dezyèm tou. Donk ou pa tranble pou pa gen Non, du tout pas. Je le dis sans ambages, je le dis sans sourciller, je le dis sans peur d'être contredit. Ou te di sa avan tiraj osò la, nan show, nan maten, Wi, nan Maten Deba, mwen menm avèk pwofesè Patrice Dumont. Dezyèm tou. Peu importe, Maroc, Brésil, Écosse. Ah, y ap pale Maroc, Brésil, ak Brésil la. Sa pa vle se nou nan Maroc. Alex, monchè, ann ale, tande. Ou pale avè bagay, m ap pale. Sa pale Brésil. Ann ale. Kòmsi m pè Brésil. Mentnan, w ap chwazi match ou vle al gade a. Lè w fin chwazi match Ayiti, pa egzanp, ann di w vle gade Ayiti-Ekòs, premye match Ayiti a. Le 13, se sa? Ou klike sou li, pim. Lè w fin klike sou li, lòt paj ki moute devan w lan, li di w chwazi kategori tikè a. Wi, chak tikè yo gen pri. Paske chak tikè yo gen pri. Plis ou chita pre teren de jeu an, se plis tikè a chè. Nòmal. Plis w al chita lwen kote w wè nèg yo tankou ti fwomi an, se plis tikè a bon mache. Mentnan, ou fin di, m chwazi tikè tèl ranje paske m wè pri a anba l. Otomatikman m chwazi nan ki ranje m pral chita. Lè sa a, li pral di m antre enfòmasyon kat kredi w lan. Se lè sa a, ou pral mete enfòmasyon kat kredi an. Sonje m te di nou, depi se yon kat de kredi Visa, li gen 16 chif, li kòmanse pa 4. Si se yon kat de kredi Mastercard, li gen 16 chif tou, men li kòmanse pa 5. So depi w di moun lòt bò an 43 tèl bagay, li deja konnen se yon Visa w genyen. Si w di l se yon Mastercard, li pa bezwen gade nan mo, depi w di li kòmanse pa 5, yon egzanp, 4 premye chif kredi kat sa se 54 66. So nenpòt moun Sport Isibo ki tande m di 4 premye chif kredi kat lan se 54 66, l ap di se yon Mastercard. Efektivman se yon Mastercard. Men kounye a Alex, talè w di konsa.